Pandan m nan yon bar konsa m chita mesye, madanm mwen al pise epi gen yon nèg ki chita kote m nan k ap pale mesye. De madanm mwen l ap pale a, li di yow! Ou wè ti fanm sa w pase la kan te k al pise a? Fanm sa tèlman dous, fanm sa tèlman konn gouye. M pa ka di anyen, m friz. M ap tande nèg la. Misye di yow, m kwaze a fanm sa yon lè mesye, nan menm jou m kwaze an m kraze. Epi pou m te bon sou madanm mwen frè m, madanm mwen fè m prèske fè 1 an m ap koze. Ah, sa ap esplike m, oh, la, pandan l ap kraze fanm nan, telefòn ap sone, mari fanm ap rele, mwen menm k ap rele. Mwen menm k ap rele an. Epi pandan fanm nan ap kraze konsa, telefòn nan ap sone, fanm nan di, woy, men mari m ap rele. Li di fanm nan mèt pran apèl lan, li fè yon kanpe. Fanm nan pran apèl mwen an, vrèman vre, m raple m, madanm mwen mande m 200 dola nan jou an. On ijans li genyen m voye l ba li. Epi nèg la ap esplike m 200 dola sa mari an voye an. Kòb sa apre e bre al bre ansanm avè l wi. Li di fanm nan achte pou 100 dola bagay bwè, fanm nan ba l lòt 100 dola paske l tèlman fè on bon travay. M tranble, m pa ka di anyen. M tranble.